ap dòmi ansanm avèk Jeff. Epitou mwen m ap dòmi ansanm avèk Fat. Kouman? Jan Jeff cho? Jeff gen 1 an l pa fegondè m, gen 1 an m pa fegondè kounya pou n al dòmi menm kote w konn kisa k ka pase? Ou fè eksprè ke w pa konprann mwen, m konnen w konprann mwen. Donk, nou oblije. M ap dòmi avèk Fanny, ou menm w ap dòmi avèk Jeff. Non, cheri, li t ap pi bon Fanny dòmi a mennaj li, menm si ou pa fè anyen. Ou konnen l enposib. Oh cheri dat sa bebe. Bebe, bebe, m pran plezi pou mwen lè dlo anlè dlo sòti. Cheri, cheri, finalman cheri, finalman cheri, se feli, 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 felisitasyon. Wi bebe. Non, franchman bebe. Bebe, vant ou gwo, manje anpil wi cheri. Cheri. M te renmen ti manje a. Cheri, feli, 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 felisitasyon cheri. Paske bebe, finalman. Waw, bebe a kabann. Wi cheri. Ah, kounye a la w konprann mwen, wè poukisa m te dire tout tan m pa t ko vle w pran bebe. Ou wè m t ap fè bèl preparasyon pou ou, tou sa yo cheri. M te toujou fè w konfyans. E m te di kòk sa yo tou wi. Ou m konn sa cheri, m konn sa. Bebe, cheri, fò n pa pran tan. Bebe. Fò n pa pran tan cheri. Pase wè la cheri. Fò n pa pran tan bebe. Cheri, silvouplè, bon. Ou sonje bagay ou renmen an. Bebe, m gon bagay m vle di w. Ou sonje bagay ou renmen an, ti gouyad marasa. Ah wi cheri. Wi. Cheri. Bebe, m gon bagay pou m di w bebe. Cheri. Talè. Cheri. Poko. Sa vle di cheri, Fanny konvèti tou? Wi, nou fè menm chemen an. Fanny pral di Jeff menm bagay la? Ou deja konn sa bebe. Woy! Jeff pral eksploze sou Fanny. Donk. Se jan Jeff ap prepare l. Mwen kote m son moun sajès, m ka konprann sa. Ebyen, nou toulède ap oblije marye. Wi men men cheri ann marye aswè ann marye kounya. Non, men w pa ka, bagay yo m di w sa deja, bagay yo pa fasil konsa fòk gen preparasyon ki fèt. Alelouya beni swa letènèl. Oh wi m konn M renmen sa. Beni swa letènèl. Men ou konnen ou konvèti m pa di w pa konvèti men m pa ka lage ginen an. Wi cheri. Ou mèt pale cheri. M dakò a sa beni swa letènèl paske ou konvèti. Ou nan sa k bon. M konnen w nan ginen, m konnen w nan tout bagay sa yo. Men sa m vle a bebe, m bezwen pou w ta konvèti menm jan avè m. Alelouya! Ou devan, m dèyè cheri. A kote m ye la pa gen radòt kout pyès non, se chache Bondye wi. Wi cheri. Ou mèt pale cheri. Men. Kote Bondye sot avè m, li lage m la. Pale avè m bebe, pale avè m. Ok. Nou pa pral fè yon bouyi vide. Ah cheri m poko konn si m dakò. Ban m al pale a Jeff. Kòman ou pral pale a Jeff la? Men fò m al pale a Jeff, m poko konn si m dakò. Jeff se fanm ou l ye? Lè ti mwa retire pou toi. Wap nève m kounya. Ou oblije dakò m tou. Wap dòmi a Jeff, mwen map dòmi a Fanny. Ah! Ou rive mal. E lè w te vle rive avè m nan? Bebe, bebe, tale cheri, tale. E pa pastè toujou ap radote. E yo menm. Non bebe, ou konnen, bon, bebe, konprann mwen, tande cheri. Ou konnen si m levanjil, pa vre? Ou ta renmen bèl ti madanm ou sa al nan lanfè cheri? Ou ta renmen sa rive m bebe? Ou pa ta renmen nou al nan lanfè pa vre cheri? Gade pou wè bebe. Si kounye a. Ba chat la pa Jezi k mete l. Plezi a pa Jezi. Ou poko marye, ou poko ka nan bagay sa yo non papi. Tande sa m ap di w la cheri. Eseye konprann mwen. M konnen w ap ka konprann madanm ou. M konn sa cheri. M konprann, m konprann. M konprann wi cheri, m pran bagay depi. Bebe n ap ka toujou fè l wi men lè nou marye bebe, lè nou marye. Cheri eseye konprann mwen bebe, poutèt sa wè m rele w la pou m pale avè w. Gen de seri de bagay nou p ap ka fè ankò. Men ann marye demen. Ann marye demen. Nou p ap ka fè l kounya la cheri, sa w ap di m la nou pran tan nou. M pral pale a kòk. Yo, yo pale avè w menm. Gad yon zen. Men Djo, pandan map di sa Djo, li bon pou nou yon bò wi menn. Li bon pou nou yon bò. Pase. M tande nouvèl la tou. Wi men yo konvèti, li konvèti menn kounya menm pa m lan di. Lakyèl konvèti? Li konvèti m pa gen pwoblèm a sa. Kòman nou pa ka dòmi ansanm nan? Nou pa ka dòmi ansanm. Si w dòmi avèl vre Jeff monchè wap gen ide fè bagay avèl. Li enpòtan menn monchè si mwen mwen papa mwen m dakò. Mwen m oblije aksepte menn. Pase li di konsa menn se li k pral nan lanfè menn. Mwen m di konsa nap tou planifye maryaj nou mwen m pral marye mwen. Pase ey Jeff ou pa wè gwosè mouda medam yo menn. Mouda pa enterese m non. Men Tjo, e bagay ou te bwè a menn? Tjo, mwen tou met tèt ou la menn pase m pa vle gen vye entansyon menn ou konnen. Ey, Koryas, ki ide ki nan tèt misye la menn? Non monchè ou konnen ide fanm nan nan tèt mwen monchè. Yo, epi tou menn, e frè nou ye menn, nou pa ka nan bagay, sa e bagay ras kabrit li t ap ye menn. M pap ka ka dòmi non, men. Men, Jeff, ban m di w, men. Mwen ta gen yon moun ap vye. Non, non, ban m di w. Ann aksepte a medam yo, e konvèti yo konvèti, men. N ap aksepte avè yo, nou dakò avè yo, men. Nou menm, kounye a, n ap fè pi rapid pou nou marye, menm demen si Dye vle. Kounye a, rele nèg la demen, tjo, demen maten, leve bonè, pou rele, n ap rele nèg la, pou l ka mennen nou gade travay la, men. Epi pandan n ap gade travay la, n ap fè ti kòb nou, Jeff. Ann di nou 15, 22 jou, men, n ap touche, men. Nou achte bag, men. Tout jou sa. Jeff monchè, si ane pa t touye nou menm. Ah men, ah men, m ap gade madanm mwen k ap sòti benyen la men m pa ka manyen. Epi ban m al fè, m pral fè pa m nan nan douch la. M pral fè sa. Sa m konn fè a, m pral fè l. Se pa pou touye m ta touye pastè sa. Ti bagay nou konn fè a menn. Pito tou al fè l nan douch la kote m te benyen an menn. Non mwen, derespektan pou jan madanm mwen la monchè. Non mwen, m pral fè pa m nan menn. Pito tou fè pa w la papa. Non mwen m bon, m bon. Pou pa gen okenn ide menn. M bon. Tou fè pa w la pou pa gen okenn ide Jeff. M bon blòdè, m bon. Monchè. Sa w gen lè w fache konsa bebe? M pa renmen love lajounen sa yo. M pa vle love lajounen sa yo. Kijan sa papi? Sa w gen la cheri? Fè ti van pou ou genlè gen chalè bebe. Non m anfòm, m anfòm, m anfòm. Cheri mwen m bezwen pale ansanm avè w, fò m pale avè w, m gen anpil bagay m di avè w. Kisa cheri, ou grangou? Bon maten m fè manje pou ou bebe, m pa ko grangou. M anfòm gras a Dye, m anfòm. Yèswa m pa dòmi menm. Yèswa m pa dòmi. M pa dòmi, premye rezon ki fè m pa dòmi. Oh oh, kijan w fè pa dòmi a? Gen vantilatè, ou byen dòmi, gen kabann, kijan w fè pa dòmi a? Ou pa nan raje sa kote w te ye ankò bebe, kijan w fè pa byen dòmi an? Ou serye pa? Ok, a vle di ke Cheri ou santi sa fè sans pou m gen tout tan sa m pa wè madanm mwen pou m vini pou madanm mwen on bò, mwen on bò. Pa vre? Se tankou, se tan, m wè e menm bagay ki te genyen an toujou. Se men fontyè a la, devan pòt la la, pòt la tounen fontyè a. E menm bagay la m wè la. Se tankou nou te lwen la. A vle di ou on bò, m on bò. Se sa k vi a? Se sa pastè a di w ki vi an? Bebe, fò eseye konprann mwen cheri. An pastè a fè w konnen ke mari w sipoze on bò, ou menm ou sipoze on bò? Non bebe, se pa konsa men ou konprann sikonstans lan. Ou konnen depi m poko marye m poko. Sikonstans? Wi cheri. De ki sikonstans w ap pale la cheri? Oh bebe, ou pa konnen se yon gwo peche li ye, sitou kou lè m al nan relasyon avè w san Bondye. Ah non cheri. Oh bon. Bebe, ou serye? Cheri, ou wè youn nan bagay w ap pale yo la pa enpòtan. Gwo peche a mwen menm konnen, se pi gwo peche m konnen mwen menm. Se lè w poko marye avèk yon moun pou w al nan relasyon avè l. Non, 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 Bebe, non, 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 kite m pale. Pi gwo peche a mwen menm konnen, se lè gason pran yon lòt gason parèy li. Se lè yon fanm pran yon lòt fanm parèy li. Se sa ki pi gwo peche a. Lè w rale yon zam, ou tòw, ou touye yon frè w. Lè w ba yon moun yon pwazon, tankou Ti Filis, misye pa gen dwa jwenn padonab devan Bondye. Bebe, anvan tou desann kòlè w. Paske li touye Manno, ou te konn sa. Desann kòlè w cheri. Moun ki pann tèt yo. Ou konnen trè byen se yon peche li ye, ok? Oh bebe, ou serye avèk sa w ap fè a la? Se yon peche li ye. Depi nou poko marye, nou poko ka nan relasyon. Kòman nou ye? Epi ou fè silans gen moun k ap vin la, ou pa ka konnen sa l ap pale. Sa k pase la? Frè m! Hey! Pandan w ap pale a frè m, fò w te sot nan lari pou w wè. Gade jan frè w gentan ye. Zanmi, m sot pase pa kèk kote la. Yo pa mennen Jeff fè cheve. Siye figi w sista. Non mwen leve maten an la mwen an kòlè li ye map pale. Anfòm, anfòm, pa an kòlè nou nan gwo peyi. Jeff, m sot pase yon kote la, machin anlè, machin atè. Ah nan mouda w konpè. Oh sa Jeff gen l fache konsa. Mande m non, mande m sa l gen, m di se yon pe ah. Epi tou maten m ta pral fè, m ta pral fè bab kwak ou pat mennen l tou. Non m anfòm, m anfòm, m pa bezwen bote. Wè sa map, ah ou gintan wè prèv la, li pa vle tande m, li pa vle tande m lè m pale avè l. Li an kòlè depi m maten map eseye pale avè l, li pa vle okipe m. Esize, tankou m konprann sa Jeff ap pale a. Sa w konprann nan? Gon bagay tou cheri. Fin pale m bezwen w kòk. Gon bagay tou. Kisa w pral pale a kòk? Non, afè pa nou, afè pa nou. Si n ap pale yon bagay, pale l la nou fini kòm w bezwen kòk la. Non, tande byen. Ou chanje sa m te di w la baby, bagay mwen menm avè w nou pale se pèsonèl antre mwen menm avè w. Li pèsonèl. Li pèsonèl. Men tande, tande. M swete tou, sa m di w yo ret pèsonèl a nou menm. Non, men m dakò l ret pèsonèl, men tande. Bagay pastè sa, fò l gon fen ladan l. Dayè mwen m te gentan pale ansanm avè w wi. M di w aprè maryaj nou ka rantre nan relasyon. Wi men yon sèl bagay m pap asepte pote peche pou pèsonn moun. Oswa w vle ou vle, si w pa vle ou pa vle. W ap swiv sè m. M sòf dlo mwen nan m pase. Mwen li nan eskize m. Yo. Mwen, kè m tounen nan peyi m kò. Pandan m ap di w sa. Ke m tounen nan peyi m kò. Mwen menm kò, m konnen peche moun, e moun ki nan gason ki, yo toujou di ki peche ki pa gen padonab. Manzè ap pale de peche. Peche, peche. Ou pa t vòlè yon ti poul? Sa, e pa bagay lontan? Lontan. Ba, Bondye padone sa, kounye a w plen poul. M pa nan bagay sa. Non, zanmi, fò n pale avè yo. Fò n mete yo klè. Mwen menm, djòl mwen prèske fè m mal. M pale twòp. Yo, manzè rive nan kwafe avè m, papa. Lè manzè rive, mwen m panse l pral di konsa. Men mari li pral prezante m devan tout moun. Nou pa merite l, nou pa pale panyòl. Nou pa pale panyòl, nou pa merite yo. Monchè, jan m konnen w se yon moun ki gen asirans de fèm. Asirans mwen de fèm, i de fèm. I debalata tankou jan yo di depi sou fwontyè. Poze w, nou pral pale avè yo. Mwen djòl mwen fè m mal, m pale deja. M pale deja. Mwen, medam yo, tout lide m di, e kèk blan yo wè, yo santi nou gentan pa nan nivo yo. Ou tande, medam yo gen anpil tan isi. Non, yo pale de legliz, monchè, Jeff, monchè. Yo pale de legliz, monchè. Fò isi konsa. Ki de legliz la? Jésus c'est le chemin de la vérité, la vie sur les plateformes théologiques, sur le système catégorique, Jeff. Chéri! Bébé! Oui, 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 oui. Vin ede m cheri. Ah papi ou toujou fache toujou bebe. Non. Vin detoufe diri a mwen bebe. M konnen w renmen lè w ap detoufe diri madanm mwen men cheri. Detoufe diri. Vini cheri. M di w sa w fè konsa cheri sa w fè konsa. Bon mwen asèt. Bon mwen asèt tande. Men li cheri. Wi wi. Sa vle di la, banm yon ma, ou pa tchoul madan kòk li tan fòm fè manje tou chè. Bebe sa pa anyen, si nou tout nan kay la m ka fè manje pou nou. Non, sa gen fini m pap dakò tout kòk li tan gen ki manje anpil m pap dakò bay manje, bay kòb a de non. Fòl met yon ti bagay anplis. Cheri, sa w di konsa bebe, mari m ou ye m ap toujou ba w plis manje pase. E pa sa, nou pa pale de plis, m di w misye boure plis pase m. Bebe, ou serye? Bon m al pran pat tomat la pou m fè ti sos la cheri. Pa fè diri an fè tèt. Bon gen lòt jou fè l fè tèt cheri ah. Gen lòt jou. Jezi. E pa sa cheri, gen lòt jou pa ka fè diri an fè tèt cheri. Ah men cheri. Ou fè l fè tèt. Ah byen m fè l fè tèt epi ou te ka manje anpil bebe, m konnen w renmen manje anpil. Wi bebe, gen lòt jou bebe, gen lòt jou cheri. Wap fè diri an fè tèt poutan gen moun. N ap pale talè bebe. Ah men bebe tande m non. M pa kwè ke tout sa nou pale e de Jeff e tout sa. Ak rezon m ta dwe pale a Jeff, men m pa di Jeff anyen. Ou sur ke w pa di l anyen? Non. Paske talè a m byen kontan w te la lè madanm li t ap di li swete tout sa ki pale antre yo ret antre yo. Donk tout sa k pale antre mwen ansanm avè w m swete l ret antre mwen ansanm avè w. Men fò eseye konprann tou. M pa t panse si m t ap vin isi m pa t ap alèz konsa. Kòman w pa alèz la? M pa alèz. M just vini, mwen m panse lè m vini m t ap pi alèz ke sa. Imajine w mwen vini, m panse m t ap dòmi menm kote avè w, on kay pa gen on sèl chanm, kounye an pou w ale ou pran m ou mete m dòmi nan yon chanm ansanm avèk Jeff. Men bebe w konn rezon ki fè ou dòmi ansanm avèk Jeff. Ki rezon, ki rezon l ye la a? M pa pral peche pou ou, m pa pral pèdi nanm mwen pou ou. Ki peche posib sa? Sa yon peche l ye? Bebe m ta renmen di w yon bagay. Pale avè m bebe. Anben cheri, sa w ap manje pou m ka tande? Anben, zòrèy mwen pa nan djòl mwen cheri. Oh Jezi, gad yon mari m genyen. Ban m di w cheri. Di a gou cheri. Ou konnen depi lè m pral. Moun isi fèzè. Oh magi isi pa bon, lwil isi diferan. Manti ap bay cheri. Menm epis la yo ye cheri. Depi w konn fè manje w ka fè. Moun isi fèzè. Bebe, ou konnen lè m te Ayiti sa m te toujou konn ap malad. Non papa m te toujou konn ap pran nan dòmi. Ou wè papa w toujou? Wi. Anben. Oh! Wi cheri. E remèd m te fè pou ou a, ou di m ou en. Ou wè lè w te fè remèd la? Ou te di m ou pa. Wi, m pa t janm wè l bebe, m pa t janm wè l. Kòm fè m vini Sendomeng lan bebe, m mache m wè l. Cheri, èske m ap jwenn bwapen bò isi an? Graten? Bwapen. Bwa, pa gen bagay sa yo cheri, se nan raje ak genyen yo be. Fò m pran lari. Non bro, m pa wè. Fò m rete zonbi an, fò m rete l. Ou di n ap marye, m pa gen pwoblèm non. Si kounye a w vle marye avè m, m pa gen pwoblèm al legliz w al marye avè m. Ou byen di wi, li kreye l men gen kondisyon. Ki kondisyon? Kondisyon retire rad sou ou? Ou serye? M di w sa deja manmi. N ap rantre nan relasyon. Aprè maryaj. M pa gen pwoblèm n ap antre nan relasyon jodi an apre maryaj. Men grenn bagay mwen vle pou konnen tou ou menm, mwen menm m ap pran desizyon m, m ap pale avèk Jeff si pou m tounen Ayiti pou m tounen Ayiti. Kòman pou tounen Ayiti a? Paske mwen menm m pa fè Jeff konfyans sou kabann nan avè m. Kòman men ou menm avèk Jeff nou nan masisi? Anbyen cheri, pa gen zonbi ankò non. Depi lè m konvèti a m asepte Jezi nan vi m nan, m pa janm wè bagay sa bebe. Wè m viv anpè, m pa janm wè moun ap remègde m. Lè m te toujou wè papa m ap vin avèk yon frèt pou l ap vin bat mwen. Ou sonje m te konn di w sa w bebe, m te toumante anpil papi. Wi. Men kounye a la vi Bondye. Non, fò m gen konsyans sou konvèti an, gade bon pou ou. Wi, an ou se konprann mwen kounye a la cheri. Non, m konprann. Wè lontan m pa konn sa pou m te fè avèk zanmi m nan non. Chak jou menm li di m nan menm lopital. Fòk li te vin di m sa madanm li di l yo, men m pa di sa w di m yo non. Wi, konsa wi cheri. Ou konprann? Sa vle di ou pa benyen bay tèt ou pwoblèm, men Fò w pale avè pastè a pou l fè yon jan pou l fè yon alyans pou nou pa pèdi anpil tan. Cheri, cheri, cheri. Ap boule. Woy, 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 li boule cheri. Ou konn sa w ap fè? Ou menm ki fè l boule a, bebe. E, vre, vre. Sa pa boule la, ban mwen. Bay kòk tout sa k boule. Sa vle di ke ou menm avèk ti dam nan, nou dòmi ansanm tou? Non, nou dòmi ansanm, nou menm nou se de sè legliz, donk. Ou pa ka konfonn mwen menm ansanm avèk ou menm a Jeff. Cheri, m pale avè w. M pa alèz, bebe. Silvouplè, mete m dòmi bò kote, menm si m pa fè anyen. Cheri, dòmi a pantalon jeans. Cheri, li pa pwoblèm. Dòmi a boubout pantalon, met sentiwon. Cheri, m pa alèz. Ou ka fè jounen nan chanm nan. Men depi e lè pou dòmi li, w ap oblije vin nan chanm sa pou dòmi ansanm avè m. M vrèman dezole. Paske mwen menm m pa pral pèdi nanm mwen pou ou. M panse w ap konprann. Apprendre ou à laisser. Sa vle di kisa? W ap menase m kite? W ap menase m de kitaj? Jiska prezan, èske m di w m ap kite w? M pa di w m ap kite w. Ok, ou mèt dòmi pou kò w, m pa gen pwoblèm. Ou mèt ret dòmi pou kò w. Mwen ap dòmi pou kò m avèk Jeff. Kot nan sa nou pa ka sipòte nou la? Pou m ap sipòte, m ap dòmi nan fredi menm pou kò m avèk yon nèg sou kabann. E Jeff la menm li dòmi a rad sou li. M pa kwè m ap retounen sou sijè sa ansanm avè w, paske w konn tout bagay deja. Eh medam nou voye nou voye adrès la. Wi cheri nou fè sa. Yo mal voyel monchè. Yo yo Men map tann moun nan mwen m kòmanse mwen menm nou konnen mwen menm m kwè nan kouray mwen m kwè nan fòs mwen mwen menm m te vin isi e m travay. Wi cheri lap vini pasyans bebe. Mwen menm kap ede nou e mwen makòk kap ede nou nou pa kap chita la talè w tande mèt kay vin pale bagay la. Men sa e pa klòlmado klòlmado. Che men moun sa ap kraze pòt la tou. Men gade si se kiyès sa? Solisyon. Talè non cheri talè. Solisyon solisyon. Men mwen. Kounya m pral travay m pral travay bòs wi. Jeff pale m de ou anpil wi. Jeff pale m de ou anpil. Eh tounen kraze m. Tande tande tande. Men madanm talè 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 talè. Tout tan Nèg toujou bezwen travay. Kou yo jwenn travay, yo pa ka Non, men madanm mwen, men madanm mwen. Sa ki a, a wè, bèl moun, bèl moun. Non, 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 hein. Ou konnen? Non, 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 non. Yo vin konnen kou. Ah. Se! Ah! Non, e pa de sa, papa, mwen misye sezi pou madanm nou, papa. Fò pa Non, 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 non. Ou konnen, ou konnen li wè zanmi nan vin Non, non, non. Non, se pa sa m di non. Non, ou konnen e patnè m ou ye. Non. Sa n ap, sa n ap, nou pa rete non. Non, ale, ale, ale. Ale. Cheri, cheri. Kounye a nou prale. Cheri. Yo poko manje tou. Non, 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 non. Non, n ap manje lè n ap tout travay. Bon, nou pa ta manje kanmenm non. Ey, solisyon, mari nan. Solisyon. Ey, mari m wi.